Hello mes poupées, hello mes chéris, m panse ke nou anfòm, sa fè lontan mwen pa fè videyo sou YouTube. Mwen fè ti videyo sa pou m ka prezante nou yon pwodwi ke mwen fè. N ap wè m ap pale nan videyo a, m ap fè jès. Mwen te panse ke m te ka fè l avèk vwa m nòmal, men gen twòp bri. Avan mwen prezante pwodwi a, m ap di sa, tout moun ka gen cheve. Se pa paske ou pa vini nan ras moun ki gen anpil cheve, sa vle di ke ou pa ka gen cheve. Depi w pran swen cheve a, ou gen yon woutin kapilè, w ap gen cheve. Cheve yon moun ka vini pi rapid pase yon lòt. Egzanp, mwen ka gen 4 santimèt ki vini nan yon mwa. Mwen fèt nan yon ras ki gen cheve. Mwen koupe cheve m lè m vle, m grandi lè m vle, men pa gen moun ki remake sa. E mwen gen yon bon woutin kapilè. Moun ki di yo pa vini nan ras moun ki gen cheve. Depi w gen yon bon woutin kapilè, w ap gen cheve nòmalman. Cheve w ka grandi lan. Li ka vini 3 a 4 santimèt nan 3 mwa. Men, sa pa vle di ke ou pa ka grandi cheve w tou menm jan avèk yon lòt moun. Pa moun nan ka vini pi rapid. Sa se pwodwi a cheve a. Mwen fè l an 2 dimansyon. Sa se 4 ons avèk 2 ons. Si nou pa ka pran 4 ons, nou ka pran sa 2 ons. M ap moutre nou kòman pou nou itilize yo nan yon videyo. M pral gen anpil videyo m ap fè, pèmanan ka sèvi avè l, natirèl ka sèvi avè l, baton. M ap fè videyo pou pèmanan, pou natirèl, tout bagay pou nou. Ok. BPC sinifi Bibi Poupe Kreyòl, pou moun ki potko konnen yo. N ap wè ke li gen woz, li gen blan, li gen vè, li ki sinifi mwen menm. Woz la se koulè prefere m, blan an tou. Vè la sinifi lanati e koulè sè m nan. Kòm se premye pwodwi m, m ap panse pou m fè anbalaj yo pi bèl toujou. Chak pwodwi yo gen yon enkredyan ki plis ladan ki diferan. Poukisa mwen fè l konsa? Pou nou, tout moun dwe konn powozite cheve l. San powozite cheve ou p ap gen yon woutin kapilè. E avèk yon bon chanpou tou, fò m di nou sa tou. Pou nou ka wè ke yon moun itilize yon lwil, nou achte l tou l pa lave nou. Se sa fè mwen fè 2 kalite lwil diferan. Chak sa nou bezwen, n ap di m, mwen menm, m ap ba nou sa ki ap pral avèk cheve nou, sa nou di m, e kisa nou bezwen nan. Tretman an fèt avèk pwodwi natirèl, kòm lwil oliv vyèj, beurre de karité, li gen vitamin omega 3, sa pral depan de pwoblèm ke ou gen, avèk anpil lòt pwodwi endyen, anpil lòt pwodwi w ap jwenn nan kwizin ou tou, lakay ou. Chak lwil yo fèt diferan, sa pral depan pwoblèm cheve w genyen. Ka di nou li pa fè cheve a fen, li pa fè cheve a boukle, li pa fè siwo. M p ap nan bay manti. Ok? Men li. Pwodwi sa lite kont chit, li fè cheve a grandi rapid, li ba l volim. Tout moun ka itilize. E pwodwi m nan tou, li gen yon ti odè ki agreyab ke tout moun ka itilize. La di, oh cheri, lè n ap dòmi ak mari, oh cheri, tèt ou gen move odè. Non, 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 non. Mwen mete l paske gen plizyè, mwen m pa renmen bagay ki santi fò. On sant ki atire avèk chokola ke ki se prefere m. E lwil la prezante mwen menm. Prezante mwen menm, mwen di nou ke li gen anpil vitamin tou ladan l. Li gen omega 3, li gen vitamin. Bon bagay m ap di nou. Pa mete bagay sa yo nan cheve nou senpleman, fò nou pran l. Menm lè ke mwen menm mwen pa renmen omega 3, m pran lwil fad mori kòmsi m manje l, kòman m di, yo pa vale l. Manje yo manje l. Ok, lwil sa a, se lwil sa yo ke mwen te vle prezante nou. M ap mete WhatsApp mwen anba si nou bezwen youn, ekri m, epi tou fè tès powozite a. M ap pataje ide ansanm avè nou, m ap ba nou konsèy. E moun ki t ap toujou ap mande m ki pwodui mwen itilize pou cheve m kòmsi shampoo, mwen itilize anpil pwodui. Paske mwen renmen eseye, gen moun ki konn ban m echantiyon tou, mwen itilize yo tou. M ka eseye. Mwen ka ba nou avi m de yon pwodui ke mwen eseye ki ale ansanm avè m. Lè ou menm ou konn powozite cheve w, w ap konn ki engredyan ki pou genyen nan yon shampoo ke ou achte. M pral moutre nou shampoo ke m ap itilize pou le moman an la, m kwè m gen yon 6 mwa, 6 mwa, yon 6 mwa, ap itilize shampoo sa ke li fè cheve m byen anpil, men m gen pou m chanje l. Li p ap rete nan yon sèl. Gen piti ladan, gen gwo ladan. Mwen menm, mwen sèvi a piti, mwen sèvi a gwo, mwen sèvi. Moun ki konn ap di cheve l rèd, li ta renmen cheve l fen, li ta renmen sesi, li ta renmen sela. Ma chérie, fè yon routine kapilè, cheve w ap chanje testi nòmalman. Men l ap toujou rèd, m pa di li pa rèd, l ap boukle non. Si w pa gen cheve boukle, m pa di l ap boukle non, silvouplè. Men cheve w ap toujou, l ap chanje nati, l ap chanje, l ap fen, epi tou toujou itilize yon krèm, yon leave-in, lè n ap penyen, lè n ap retire très protectrice. Gen bagay sa yo nou gen pou nou pale yo, men aprè, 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 paske m pa vle videyo a twò long. Epi tou m te konn itilize krèm nan tou. Krèm mwen an fini, mwen mete fo si ladan l. Men chouchou. Men jis pou m ka moutre nou, avèk curl la la. Bon bagay toujou, bon bagay. Pwodui sa yo, yo san sulfate, yo san silikone. Apre sa, lè n achte l, n a li l, epi tou n a fè rechèch sou yo. Mwen bezwen fini videyo a, m gen lòt bagay m pral regle. Apre sa, ekri m pou nou pran pwodui pa nou, pwodui pou cheve nou an, pwodui pa nou, pou nou fè cheve nou long, pou nou sekwe cheve. Wè timoun pafwa, wè nèg la, li vle w pou a cheve natirèl. Ou pa toutan pou mete yon grèf. Li wè m, m pa renmen mete alonj très protectrice. M pa renmen mete. Men, m pral mete pou desanm. M wè nou menm nou mete, kòm e vakans. Nou renmen mete bagay sa lè chalè. M ap pale sou sa, m ap vini sou sa. Babay, bizou bizou. Achte lwil pa nou an, m ap tann nou. Ok, epi tou abòne, like, pataje. Pou m ka plis ankouraje m ka fè videyo pou nou. Ok, men lòt dimansyon nan lwil la. M bliye moutre nou, m bliye prezante. Krèy eyeliner la prèske sòti, tèlman m swe. M ap lèse nou, au revoir mes chéris, bisous. Achte lwil pa nou an, m ap tann nou.